Sa k pase Samy nan ka la, sante matènèl e enfantil. Si se premye fwa w vizite nou, non pa m se Claudy e w ap jwenn yon lòt moun ki se Wissy. Donk nòmalman m toujou pase wikenn yo fè manje e pafwa m jis pran plezi pou m pataje ansanm avèk nou yon ti manje ke m fè e si toutfwa w poko konn fè l, konsa pou w kapab aprann fè l. Donk jis avan m montre w kòman m fè legim sa, legim berejèn, donk m ap mande w tanpri ou menm ki vizite nou pou premye fwa, ale abòne ansanm avèk nou, klike sou ti bouton subscribe la e pa bliye klike sou ti klòch notifikasyon an, konsa chak fwa lè nou lage yon ti videyo ou kapab toujou jwenn li. Nòmalman pou fè legim nan li pa difisil, ou ka itilize vyann ou vle, men mwen menm mwen te itilize vyann kochon la e m toujou pa renmen fè legim san ke m pa met krab ladan. Donk se moman ke mwen menm mwen ap netwaye krab la. Donk lè m fini, e mwen pran tan pou mwen sizonnen vyann nan. Donk nòmalman sou chanèl sa nou pale de sante fanm avèk timoun, men a chak fwa lè wikenn yo fin pase, si m te fè yon ti aktivite, mwen jis vle pataje l ansanm avèk nou antanke fanatik mwen, antanke moun mwen, antanke zanmi m, antanke sipòtè m. Donk m renmen nou anpil, donk m ap mande w tanpri, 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 si w poko abòne avèk chanèl la, pa bliye al fè sa, klike sou ti bouton subscribe lan, epi klike sou ti klòch notifikasyon an, chak fwa lè nou ta gen yon ti videyo pou kapab toujou jwenn. Donk nòmalman n ap bay vyann nan sitwon la, e byen ba l bon jan sitwon an, pou sitwon an antre nan tout venn vyann nan. Donk vyann nan aktyèlman la, l ap pran sitwon. On ti teknik m ap ban nou timoun, lè nou ap netwaye vyann, toujou netwaye vyann nan, lave vyann nan avan avèk anpil dlo frèt, byen lave l, epi lè w fin sizonnen l, piga w lave l avèk dlo frèt, sèlman lave l avèk dlo cho. Rezon se paske lè w pran dlo cho a, w vide l sou vyann nan, tout sitwon yo byen dòmi, byen rete, byen chita nan vyann nan. Donk sa se yon ti teknik ke m ban nou, si nou potko itilize teknik sa. Donk nòmalman kounye a la, nou ap marine vyann nou, se yon ti epis nou te fè deja. E nou gen yon zanmi ki te mande nou kòman nou fè epis sa, m pa t gentan fè videyo, men nòmalman lè l fini, lè m ap fè yon lòt epis ankò, mwen pwomèt pou m fè yon ti videyo pou m montre nou lè m ap prepare epis kòman mwen fè sa. Donk nòmalman vyann nan ap marine la, l ap pran bon jan epis. Donk si se premye fwa w vizite nou, pa bliye ou lakay Samy, bon zanmi w, sante matènèl e enfantil. E pa bliye klike sou ti bouton subscribe lan si w poko fè sa, klike sou ti klòch notifikasyon an, chak fwa lè nou lage yon ti videyo pou kapab toujou jwenn li. Nòmalman timoun yo, timoun m ap di nou ke YouTube sot delete anpil abòne pou mwen la, plis ke 200 abòne. E lè m ap chache konnen sa k fè sa, yo di anpil fwa lè nou pa aktive ti klòch notifikasyon an, so YouTube panse ke moun sa pa pral gade videyo yo, yo jis ale, yo delete yo. Nou pa ta renmen sa fèt, ou menm ki abòne deja ki potko aktive ti klòch lan, ale fè sa, paske si w fin pran tan w pou abòne, se paske w renmen chanèl la, e sa pa bon tou pou YouTube ap pede delete yo. Donk nòmalman, m te vle di nou sa, konsa pou sa pa rive ankò. Pa bliye tou renmen ti videyo. Chak fwa lè w renmen yo, sa bay YouTube opòtinite pou l wè ke gen moun k ap gad videyo yo, epi konsa pou l pataje yo avèk lòt moun. Donk nòmalman kounye a la, se prepare n ap prepare, n ap netwaye legim nan, n ap netwaye pwa tann nou, n ap kale militon, n ap kale berejèn, epi n ap prepare chou nou. Donk se sa k ap fèt. Mèsi pou sipò nou, mèsi, nou apresye sa. fini, fin fè, fin netwaye e legim nan, tout bagay, chou nou. Kounye a nou, se nan moman nou pral mete tout bagay ansanm. Sa se vyann nan ki pran bon ti tan depi l ap marine. Donk, men tout bagay yo ansanm la. Donk, nòmalman, mwen renmen met yon ti kokoye nan legim mwen lè m ap fè l. Men gen anpil moun m konn wè lè yo met kokoye yo, lè yo fin kraze legim nan, lè legim nan fin bon. Mwen, m pa renmen fè sa. Mwen met kokoye a pandan ke m ap toufe legim nan, yon fason pou kokoye a kapab byen kwit anndan legim nan. Oke? Epi, apre sa, mwen itilize tomat. Ou kapab met tomat si w vle. Sa se yon preferans, mwen jis mete. Sa se yon tomat ki tou prepare, m pa bezwen nan pral netwaye l, li tou prepare, m sèlman ajoute l. Pa bliye kite kòmantè w yo, di m kisa mwen pa fè nan legim nan, di m kisa w panse de legim nan, e ban m kritik, e sa m ta dwe fè ki pi bon lè m ap fè legim, paske m ta renmen fè plis, m ta renmen konnen plis. M se yon moun ki pa difisil pou m aprann, m santi ke mwen gen yon don pou m fè manje, paske tout sa m, anpil manje ke m fè, se pa de bagay, e anpil fwa gen de bagay m annik rete konsa, m annik kreye yo nan tèt mwen. E mwen kwè tou manje a pou mwen se yon art ke li ye. Donk, mwen ta renmen konnen plis, si genyen de lòt bagay ke w konn fè lè w ap fè legim, e ou ta vle pataje l ansanm avèk mwen, pa bliye kite sa nan yon kòmantè anba videyo a. Donk, se aranjman, se mete n ap mete vyann. Di m kòman w met vyann ou tou lè w ap met vyann nan legim nan, paske nòmalman mwen menm m toujou mete l nan mitan, mete anpe legim anba, epi met vyann nan nan mitan, epi mete legim anlè. Konsa, nan tèt mwen, rezon k fè m fè l konsa, jis pou vyann nan pa twò kraze. M pa konnen èske se yon bon teyori. Donk, nòmalman, n a di m kòman nou konn fè sa. Donk, mèsi, mèsi, m vrèman apresye sipò nou. Nòmalman, timoun, m fin mete tout bagay ansanm, legim nan li menm, li toufe, m pral toufe legim nan. Pou plis, m te kite l pou anviwon inèdtan. Donk, sa pral depann de sou kisa w ap fè l, konbyen de tan li sa rekòmande pou fè l. Donk, kounye a la a, timoun, legim nan li bon, kounye a, nou rive nan moman pou nou al bat legim nan. Kounye a, m ap retire vyann, m ap retire kawòt, m ap retire tout lòt bagay ke m dwe retire avan m kòmanse bat legim nan. Donk, pa bliye, ou kay Samy, si se premye fwa w vini, pa bliye pataje, kòmante, like videyo yo. Epi, si w poko abòne, fè sa. E pli enpòtan, klike sou ti klòch notifikasyon an. Chak fwa lè nou lage yon ti videyo, pou w kapab jwenn li. Mèsi, nou vrèman apresye sipò nou tout ki toujou la pou sipòte nou, ki toujou la pou ede nou pataje videyo. Donk, m pa konn kisa w itilize, manch pilon, bouda gode, kèlkeswa sa w itilize a, e pou kraze legim nan, depi legim ou kraze, m panse se sa ki enpòtan. Donk, mèsi anpil, nou rive nan moman pou nou kraze legim nan la. M p ap ba nou manti, yon bon ti legim. M fè tout semèn, m pral fè tout semèn nan la ap manje legim. E men mwen pa yon gwo fan de diri. M manje legim mwen avèk tout sa m santi. Pafwa m konn rete konsa tankou legim nan la, epi m fri bannann, m manje ansanm avè l, oubyen m bouyi bannann, m manje ansanm avè l, paske m pa tèlman yon gwo fanatik diri. M manje diri prèske yon fwa pa mwa. Donk, legim mwen fin kraze la, tout bagay fin fèt, kounye a la nou rive nan moman pou n al bay vyann nou koulè. Pandan vyann nan pral pran koulè a, n ap di w mèsi pou sipò w, like, kòmante, pataje, ok? Epi ou menm ki poko abòne, pa bliye klike sou ti bouton subscribe lan, epi oubyen s'abonner, klike sou ti klòch lan, chak fwa lè nou lage yon ti videyo pou w kapab toujou jwenn li. Lòt bagay m ap di nou ankò timoun, e genyen fè legim, sitou legim berejèn, li pran anpil lwil. Si w ap koute legim nan, w ap mete twòp lwil ladan l. Mwen menm, mwen pa renmen manje anpil lwil paske lwil pa bon pou kò nou. Nou ankouraje w, piga w itilize anpil lwil. M met yon ti lwil tou piti, konsa pou jis pou m kapab bay vyann nan koulè. Men legim mwen, mwen pa mete twòp lwil ladan l. Paske m konn wè an Ayiti, moun yo mete anpil lwil, lè w ap gade w wè pil lwil la chita sou legim nan, e pil lwil sa yo li pa bon, paske pa bliye lwil nan se kòmsi se yon fat oubyen grès li ye ki lè kò nou jwenn twòp grès, kounye a sa vin pèmèt ke grès sa yo, yo vin konpile ansanm, se sa k konn ap devlope, fè moun nan vin obèz, li vin twò gwo. Donk, nòmalman twòp lwil pa bon pou nou. Mèsi, nou apresye sipò. Donk, nou fin mete ti pat tomat nou, nou mete ti vyann nou, jan moun yo renmen di an Ayiti, pat tomat bay koulè, li pa bay gou, men nou mete l kanmenm pou l bay legim nan yon ti koulè. Men nòmalman, timoun, m p ap ba nou manti. Ti legim nan bon, se koupe dwèt. Koupe, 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 koupe dwèt. Donk, mèsi pou sipò nou. Donk, vyann nou la, timoun, e li pran koulè, wè jan l bèl. Bagay serye, wi, bagay nòmal, bagay fre, bon ti krab nou, ti vyann nou ap pran bon koulè la. Donk, pa bliye kite kòmantè pa w pou di m kisa w panse, ok? Kounye a la, vyann nou fin pran koulè, se nan moman nou pral ajoute legim nan. Depi w fin ajoute li, vyann ou fin pran koulè, ou ajoute legim, tout bagay fini. Sa k fè mwen pa rekòmande pou nou mete epis avèk, oubyen magi, jan nou konn di an, avèk kokoye tou nan stad sa, paske legim nan prèske fini, bagay sa yo p ap pran tan, pa pral byen kwit vre anndan legim nan. Donk, nòmalman, legim nan fini la, so, se yon ti tan ke l ap pran pou tout bagay fini. Ann gade sa, ann gade pou nou wè, jan legim nou vrèman bèl, bèl poze, bon bagay, se koupe dwèt. Donk, kite kòmantè w yo. Mèsi paske w t ap gade. Donk, pa bliye like epi pataje e kite kòmantè yo. Mèsi, n ap rewè w yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Bye, à la prochaine.